Ozetazini, Prezidan Joe Biden deklare ke li vle rive touche 50 pousan machin nèf san gaz pou lane 2030 lan. Se yon mezi pou pran trafik la pi pwòp. Nou pral fè tout pwomnad mond lan pou n al wè tout peyi nan mond lan ki pral entèdi machin ak dyezèl ak gaz nan pwopàn nan ane k ap vini yo. Jedi ki te 15 dawout la, Joe Biden te anonse mezi ke li pral pran pou machin otomobil la ka pi pwòp, pi respektye pou anviwònman an. Yon dekrè ke apiye sou avni destrikti otomobil amerikèn yo te siyen, se prezidan ki te fikse yon objektif klè. Nan lane 2030, li swete ke 50 pousan machin ki pral vann yo ta fèt san emisyon gaz. Gen yon mezi fòt kont machin teknik yo, esans oubyen dyezèl. Yon fason pou ankouraje popilasyon an achte machin ki miks ki rechajab, elektrik oubyen avèk dlo. Men fòk nou diw ke Etazini pa nimewo 1 ide sa. Gen anpil lòt peyi ki deja pran menm mezi sa e menm pi strik toujou. Ann swiv avèk nou kèk peyi sa yo. 100 pousan machin nèf k ap sòti nan peyi Nòvèj yo ap gen ap san gaz. Se Nòvejyen yo ki se pyonye mezi sa. E an tèm de vant e yo deja chwazi pou machin elektrik. Nan lane 2020, Nòvèj te devni premye peyi kote machin elektrik yo resevwa nouvèl imatrikilasyon an. Mye ankò, nan premye trimès lane 2021 an, vant machin elektrik yo ak ibrid yo te deja atenn 80 pousan. Se sou sa ke peyi a chita ki fè li deja anonse ke tout vant li yo ap atenn 100 pousan nan lane 2025. Sa k pi paradòksyal, sèke Nòvèj se pi gwo pwodiktè idwokabi nan kontinan Ewop la. Anpil peyi gen menm objektif sa pou 2030. Jou machin tèmik yo vrèman konte nan plizyè peyi nan kontinan Ewop la. E pou rezon sa, nan lane 2030, pa gen okenn machin nèf k ap fabrike ak esans oubyen dyezèl nan peyi Wayom Ini, nan peyi Laswèd, nan peyi Irlann, nan peyi Dànmak ak Peyi Ba. Epi Izrayèl bò kote pa l te anonse finisman vant machin dyezèl ak esans yo pou 2030 depi lane 2018. E se yon mezi ki deja pran nan peyi Sengapou. Ozetazini, yo pran yon objektif pi fleksib. Si Joe Biden te anonse objektif yo genyen pou lane 2030 lan an gran ponp, men li pa t tranche pou fen definitif vant machin tèmik yo pou lane 2030. Objektif sa a se sèlman atenn 50 pousan machin elektrik oubyen ibrid rechajab pou vann. Men gen kèk eta nan peyi a ki deside pran devan e menm enpoze pwòp règ yo. Konsa, Kalifòni, vann machin ki gen motè yo ap entèdi depi lane 2035. Epi Kebèk nan peyi Kanada gen menm objektif la, epi peyi a deja vize nan lane 2040. Nan peyi Lafrans, Lafrans se yon peyi ki pwodui anpil machin. Lafrans ak Almay pa twò mache nan lojik la. Men pou moman se Neyanlandè yo ak Britanik yo ki gen sa an pèspektiv. Inyon Ewopeyèn li menm deja pwopoze redui a zewo nan emisyon CO2 nan machin nèf k ap gen pou sòti pou lane 2035 lan. Nan ni machin ibrid ak ibrid rechajab yo tou. Yon mezi ki pa fè kontantman peyi konstriktè yo yo tankou Lafrans, Almay, Itali oubyen Espay ki swete pouswiv avèk ibrid yo. Donk, pozisyon Inyon Ewopeyèn lan ta dwe rediske. Depi 2017, Lachin te anonse fen machin tèm tèmik yo pwogresivman. Men, jis kounya li poko etabli yon objektif presi. Menm si gouvènman an te anonse nan lane 2020 ke machin elektrik yo ak ibrid yo ta dwe devni machin ki pi itilize nan lane 2035, pa gen dat presiz pou peyi Japon. Men gouvènman yo gen kanmenm kòm pèspektiv pou yo entèdi machin ak motè dyezèl ak esans yo pou lane 2030 lan. Gen lòt peyi ki afiche volonte yo pou woule machin ki pwòp tankou End ki vize 30 pousan nan vant elektrik yo pou lane 2030 lan, Kap Vè ki swete atenn 100 pousan nan lane 2035 lan. Answit Kosta Rika ki swete gen machin nèf san emisyon nan lane 2035 lan. Youn nan kesyon m ta renmen poze, e Ayiti, kisa l swete vize menm? M ap tann repons ou nan kòmantè a. Kisa nou panse de istwa sa menm? Nou te kontan anpil pou n te kapab pataje ti videyo sa ansanm avèk ou. Ke w kapab abone avèk chanèl la. N ap rekwaze ankò trè byento nan yon lòt videyo ki p ap twò lwen. Mèsi. Tchaw!